Bonjou, bonswa, makomè, mon konpè m yo. Èske sa va, èske sa va? Nou menm pa bò isi, nou anfòm, nou trè byen gras a Dye. Bondye fè nou gras, nou dòmi, nou leve, se yon favè Bondye fè nou. Ya! Ok, pa bliye, jou pase yo nou t ap pale de preparasyon anvan le maryaj. Kijan pou prepare w pou antre nan lyen di maryaj. Kounye la, nou gen pou nou pran maryaj, men nou poko ap pran, nou vin antre nan kizin kounye a. Ok, apre nou fin fè kèlke videyo kizin, e nou pral pran maryaj la ankò. Ok, nou pral kontinye. Jodi an, ou konn Marcel nan kay la. Depi ou wè l avèk jan ou wè l la. Son bagay li pote. Whatever. Sa l pote jodi an, li pote yon krèp sale pou nou. Ya. M pral montre nou engredyan ke m genyen pou m fè krèp sale a. Ok. Ja, ok. Mwen gen yon vè lèt, ok. Mwen gen 3 ze. Mwen gen yon ti tas bè, ok. M fann bè a, e m fè l fè yon ti tas, ok. M gen 2 tas farin, ok. Mwen gen vyann, m ap fè la, m ap fè fas la avèk vyann moulen, ok, vyann moulen, vyann bèf. Avèk m ap fè fas la, se avè l m ap fè fas la. La, m ap mete ti keso nan fas la, ok. Ja, ok, sa e lèt la. M vide lèt mwen. M mete ze a, 3 ze. M mete bè a. Mwen mete farin nan, ok. Yon ti sèl. Ja. Kounye a nou al fè melanj la la. Ok. Se konsa ou fè melanj la. Ja. E konsa pou l ye, ok? Wè. Se konsa pou krèp sale a ye. Li prèske bon. Apre, mwen pral mete l repoze pou 1 èdtan. Ki tan nan 1 èdtan. Kounye a la, mwen pral fè l, ok? Se konsa l ye. Se konsa l sòti lè l repoze a, ok? Ja. Sa vle di m gentan mete pwalon an cho. M mete tak lwil tou piti. Ok. Mete tak lwil tou piti. Apre, ou fè l konsa. Ok. On ti tak lwil tou piti. Ou bon bagay nan men w. Ou pase l konsa. Se konsa pwalon an sipoze ye, ok. Dife a ba, ok. Kounye a la, dife a gen, pwalon gentan cho. M pral mete l kounye a, wè. M mete l konsa. Ok. Se konsa l sipoze ye, jan nou ap fè a. Ok. Men. Ok. Se konsa. Ja. Kounye a la, nou al manyen fè l konsa pou n ka vire l, ok? Pou n ka vire l. Nou pran konsa. Ok? Nou vire l konsa. Pa nou jan piti, ok? Pa nou jan piti. E men a men ou tou pou toujou fonksyone a men, depi fòm ou pwòp. Konprann? Kòm depi nan kizin ou ye, fòm ou pwòp. Ok? Ou vire l konsa pou bay li, ok? Li tankou kasav. Pou vire l, apre bò sa fin fini, n ap retire li pou met lòt. Ok, se konsa. Pou nou fè krèp sale. Nou kwè depi Maranatha Service nan kay la, se lòt bagay l ap pote, se lòt fason, se yon konprann. Se lòt resèt l ap pote pou nou. Ok, brother? Bondye beni nou. Yeah, se konsa. Pou nou etire krèp sale a. M gentan fini krèp sale a, ok. M gentan fini avè li. Kounye a la, m pral fè ti sòs bechamèl avèk vyann nan m te di nou an pou mwen fonksyone. Ya, m mete ti bè. Ya, m mete ti bè, ok. Ya, m mete ti kas farin frans nan bè a. Pou m fè yon ti sòs bechamèl. Ok. Se konsa ti sòs bechamèl la ye. Nou mete lèt, ok? Yon ti lèt nan sòs bechamèl la. Yon ti lèt ladan. Mete ti keso a ladan. Nan sòs bechamèl la. Ok. Se konsa pou nou fè l. Apre n ap mete, ok, vyann nan. Paske vyann nan gentan gen epis, tout bagay. Sa fè m pa met sèl nan sòs bechamèl la, m just kite l konsa. Paske li gentan gen epis, li gen magi, vyann nan gentan prepare tou. Vyann nan pa manke anyen, ok? Vyann nan pa manke anyen, vyann nan bon, ok? Se konsa n ap fè l. Ok, se konsa. Ya, se konsa. Prepare fas la. Ok. Prepare ti fas la pou m mete ladan, ok. Koupe l konsa, ou fè l fè de. Apre, ou pran sa, ou met sa konsa. Fè sa konsa. Ou fè sa konsa. Ok. Fè sa yo konsa. Apre ou pran ti fas ou, mete nan sa. Apre ou fè l bon konsa. Ou fè l nan bò sa. Ok. Ou vire l nan bò sa. Konsa. Apre sa, ou foure l la. Ok. Foure l konsa la. Ok. Ou ale la. Ou vire l konsa. Ou fè sa, ou pouse l konsa. Apre sa, ou kase l, ou foure l anndan sa. Ok. E pa bliye tou, gen moun ki mete keso amon, ki met keso ladan li, san pa fè fas. Ok? E pa obligasyon pou fè fas non. Si ou te fè fas, pou met ladan ou fè fas lan, jan m fè a. Si ou gen, ou ka fè l, ou gen amon, oswa ou gen keso tou, ou just fè l konsa, ou mete amon, keso a ladan li. E sa w vle tou, whatever vyann ou vle a tou, ou ka just fè l konsa. Konprann? Men, depi se krèp sale w ap fè, sa vle di ke se de mach a swiv, ou fè l, se vre, men se pa obligasyon, ok, se pa obligasyon pou ou, ya wè. La nou mete yon bagay cho, pwalon cho ankò, nou mete l pou nou ka just vire l, konprann, fò l pran ti cho. Se konsa pou nou fè l, ok. Wè. Se konsa pou nou fè l. Ya. Se konsa sa ye. Ok. Se konsa yo ye, yo vini. Wè. Krèp sale. Ok. Sa ye dènye a. Ok, makomè mwen konpè m yo, mèsi anpil, tout moun ki gentan gade videyo a mèsi, moun ki pral gade l mèsi, e pa bliye ke nou se Maranatha Service depi nou nan kay la, son videyo, son konsèy nou pote, ok, moun ki te abòne mèsi anpil, ou pral abòne tou brother, mèsi anpil, sa se resèt la. Ok. Sa se yon krèp sale. Ya. Krèp sale, sa se li m te prepare jodi a. Ok, silvouplè, nou menm ki pral gad videyo a, kite yon kòmantè, whatever sa nou vle kite. E si nou bezwen yon resèt tou, nou bezwen m ta fè tou, kite l. Ok, kite kòmantè, di nou sa nou vle, nou menm n ap fè l. Ok, Bondye beni nou. E nou renmen w anpil dans le Seigneur. Nou renmen nou anpil dans le Seigneur. Pa bliye, se te Manasè, se lakay ou jodi an. À la prochaine, si Bondye vle. Tchaw, tchaw.